Hi guys! Bonjou, bonswa, byenvni sou chanèl Money Fasil la. Jodi a m fè videyo sa pou m moutre w kòman pou fè kòb ak yon nouvo aplikasyon sou telefòn ou. Si se premye fwa ou gen chans antre chanèl la, pa bliye abòne, kòmante epi kite yon like. Ann ale sou aplikasyon. M ap ouvri aplikasyon an. Non aplikasyon se Survey Junkie. M ap tounen. Lè w rive la, se konsa aplikasyon an prezante. M gen moun m wè ki fè kòb sou li deja, yo tou retire l dirèk. Se sa k fè m telechaje li. M poko gen anpil pwen, se jodi a m telechaje l. M pral reponn kesyon. M chwazi yon survey. M kòmanse. Yo di m li pa disponib, m ap pran yon lòt. Li pa disponib toujou, yo ban m 2 pwen. Malgre li pa disponib, men depi w klike sou li, yo bay pwen. M ap klike toujou. Mwen kòmanse ap reponn kesyon, m ap reponn kesyon. M fè videyo a ale rapid paske si se pa sa, videyo ap twò long. M fè survey la ale rapid pou videyo a pa tèlman long. W ap gade kesyon yo la, e 15 minit li, e 10 minit yo te ban m. M ap reponn kesyon pandan 10 minit, apre sa pou yo ban m pwen y ap ban mwen an. Abòne ak chanèl la zanmi m, paske isi a chak jou nou fè videyo sou sa yo. Pou n pale w kòman pou fè kòb avèk aplikasyon sa yo. Gen plizyè lòt aplikasyon m ap teste toujou. Lè m jwenn rezilta sou yo, m ap vin montre nou. Jan ke ou ka remake l la la, yo ban mwen 15 pwen. Se fason sa pou reponn kesyon avèk survey sa. Lè m touche, m ap fè videyo pou montre nou kòman pou m retire kòb la sou aplikasyon sa. Jan w ka wè a la, yo ban mwen 15 pwen. M tèmine. Lè w rive la pou touche, ou prale nan My Points. Se la m ap bezwen 4000. M ap bezwen 400 pwen pou m touche, diz. 400 pwen m ap bezwen pou m touche. Kounye a la se 95 m gen, m fèk vini sou aplikasyon an. Mèsi ak ou menm ki gade videyo a jiska lafen. Abòne ak chanèl la pou ka ankouraje travay la. Nan kanpe la, n ap kwaze nan yon lòt videyo.